Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Non mwen se Wilson Magnol. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Non mwen se Wilson Magnol. Mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay nou, kote ke nou pral pase kèlke minit ansanm. Manje byen pou nou kapab rete an sante. M panse ke sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. E kèlkelanswa moun k ap viv, yo ta toujou renmen pou yo rete an sante. Manje byen pou nou kapab rete an sante. Tout moun ta renmen viv an sante. Pa gen moun ki ta renmen soufri avèk yon maladi, swa maladi sik, swa maladi tansyon, yon maladi kèlkonk. Pa gen moun ki ta renmen malad. Maten an la, mwen genyen yon pòm ke m pral manje maten an la. Answit, mwen genyen yon bèl ti bòl soup la ke m ap genyen pou m bwè. E m ap gen tan pou m di nou ak kisa soup la li menm li konpoze. Ok. Jan ke nou remake sa nan tit la, mwen wè ke pandan m ap bwè ti soup mwen maten an la, m ap manje ti pòm mwen, ok. Pandan m ap bwè ti soup mwen maten an la, mwen al tonbe sou yon videyo yon atis ayisyen ki rele Roody Roodboy ki ap plenyen ke Ayiti pa genyen, pa gen mòl, pa genyen plaj. Donk, m te vle fè yon ti pale sou sa avan ke mwen avanse, pliske nou konnen lè w pale de mòl, anndan yon mòl, ou jwenn bagay ki genyen rapò ansanm avèk kwizin. Donk, ou pa ka rantre nan yon mòl epi pou w pa wè kwizin, swa restoran, swa nan makèt yo, kote ke w ap jwenn bagay pou w achte, swa spageti, diri, lwil, sik, kèlkonk, whatever sa l ye a. Men pliske molisite a, li gen rapò avèk kwizin, donk, alò, ou jwenn kwizin anndan l, dizon, donk, se sa k fè mwen chwazi fè yon ti pale de sa. Donk, m panse ke m vle pote yon eksplikasyon ki, kòmsi ke tout moun kapab konprann, e menm moun ki nan pi ba nivo a, pou l pa twò trakase tèt li, yon fason pou l konprann nan jan ke mwen vle pote yon ti eksplikasyon pou nou de mòl la. Mòl la ki sa l ye? Mòl la se yon gwo, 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 gwo kay oubyen yon edifis ke yo konstwi. Ou kapab jwenn, l ap difisil pou jwenn yon sèl moun konstwi yon mòl. W ap jwenn se 10 moun, 15 moun, 20 moun ki met ansanm, ok, epi yo bati yon, yo fè yon mòl, ok, oubyen yo bati gwo gwo kay sa, gwo konstriksyon sa, 10 moun, 15 moun mete ansanm, yo konstwi l, yo fè l sou de kawo de tè. E anndan gwo kay sa, yo pral fè yon mache, yo pral fè yon mache, yon mache modèn, ok, kote ke w ap jwenn anpil, anpil biznis anndan gwo kay sa, ok. E, pa egzanp, w ap jwenn shop, kote pou moun al achte rad, w ap jwenn studio de beauté, alò e pa youn non, yon kantite, w ap jwenn makèt anndan shop la, anndan mall la. O Brezil, si m pa twonpe, yo bay yon ti non ki rele shopping tou. Ok? Donk, ou prale, w ap jwenn kote yo vann rad, shop kote yo vann rad, studio kote yo koupe cheve, yo fè zong, ok, studio de beauté, anndan l w ap jwenn makèt, kote ke w ap ka achte anpil bagay, e si w bezwen sik, ou bezwen diri, ou bezwen lwil, tout sa w bezwen, w ap kapab jwenn li. Ok? Donk, se yon pakèt, pakèt bagay yo vann anndan mall la. Ok? Se yon bagay ki toutafè modèn. Ou jwenn restoran anndan l. Yon pakèt, yon pakèt bagay ou jwenn yo vann anndan mall la. Mwen konnen ke se a leta ayisyen ki pou garanti sekirite pou moun al envesti nan peyi a. Donk, men, youn nan bagay ke m ap remake tou, Roody Roodboy ki se yon atis, pandan dènye jou sa yo la, ki al envesti Sendomeng. Nou aprann ke Fantom al envesti Sendomeng. Donk, m kapab konprann ke pandan dènye tan sa yo la, Leta pa garanti sekirite pou moun yo envesti nan peyi a, swa Ayisyen oubyen etranje. Donk, si yo chwazi ale lòt kote, donk m pa gen pwoblèm ak sa, paske yon moun k ap envesti, premyeman, fòk li genyen yon sekirite ki garanti. Pa gen moun k ap vin rale zam sou yo nan biznis lan. Donk, lè yo pral lakay yo, sekirite yo garanti. Gen bon wout pou yo woule, pou y al lakay yo. Se pa nan labou machin yo ap pase. Epi gen kouran, etsetera, 24 sou 24 pou biznis yo fonksyone. Moun nan pa bezwen pase dèlko, tou sa, pou biznis lan li menm kapab fonksyone. Donk, nan sans sa a, lè w pale de, kòmsi envestisman, donk gen yon ansanm de bagay ki lye ansanm avèk li. Donk si yon moun chwazi al envesti an Repiblik Dominikèn, se kòb li, jiskaprezan pa gen pwoblèm ak sa. Si Donald Trump envesti Larisi oubyen li envesti Lachin, donk se lajan l, se li menm ki konnen ke kote l ap genyen yon garanti ke l p ap pèdi kòb li an, epi l al envesti. Donk, envestisè a, yo pa renmen pèdi. M pa vle twò twò varye twòp pou m pa, pou m manyen twòp twòp branch, yon fason aske pou m pa pèdi fil zòn kote m ye a, pliske m travay nan kwizin, m gen yon chanèl YouTube, ou kab jwenn nou sou YouTube tou, e kote ke nou fè des activités de cuisine, ou aprann prepare bon manje, pa egzanp, mayonèz, bon dejene, ok, w ap jwenn sou chanèl Wilson Manuel la. Donk, e pou yon moun envesti, fòk li gen yon sekirite ki garanti, fòk gen wout, fòk gen bon jan dlo, fòk gen kouran. Ok, sa yo se de kondisyon, men tank chak bagay sa yo, gen moun ki kapab vin envesti nan yo, men sa ki enpòtan, nimewo 1 an, se Leta ki dwe garanti sekirite. Atis ayisyen yo, kisa yo fè kòm bagay palpab, bagay vizib ke yon moun kapab wè pou di bon, tèl shop sa, m pa pale de ti boutik, ti bagay, yon ti pyès kote ke moun nan mete 2 grenn rad non. M ap pale w de yon shop, de bagay nòmal, de bagay ki respekte lè nòm entènasyonal, lè w rantre nan sa, ou wè ou nan shop, kote ke ou p ap gen pwoblèm si w bezwen yon tenis Adidas, si w bezwen yon Fila, yon Nike, etsetera, ou p ap gen pwoblèm pou w achte. Si w bezwen yon bon mayo, bagay etsetera, se pa de bagay y al achte nan pèpè Ozetazini pou yo vin revann an Ayiti. Di yon kote, youn nan atis ayisyen yo, de referans, ou ka di bon, shop sa, ki gen yon standa entènasyonal, sa se Roody Roodboy ki fè l. Di m yon kote an Ayiti, e restoran de gran kalib sa, se yon atis ayisyen ki fè l. An n ta di ke restoran sa se Wyclef Jean ki fè l, ki se yon gwo star entènasyonal, se Wyclef Jean ki fè l. Se Kiyès m ta pran? Se King Kino ki fè l. Gwo restoran sa a, a lechèl entènasyonal, sa se King Kino ki fè sa a. Ok? Donk, an n ta di ke, tankou, gon kote m t ap travay, gen yon restoran, genyen ozanviwon 500 moun ki met ansanm, ki konstwi yon antrepriz. Ok? Yon bay, yon antrepriz kote ke yo jere bagay poul, kochon, y ap tiye nenpòt 1500 kochon pa jou. Ok? Se gwo bagay. 1500 kochon nan yon jou y ap tiye. Donk, se ke se yon gwo bagay. Poul menm, se pa milye yo bay sa. E anndan antrepriz sa, yo fè farin, etsetera. 500 moun met ansanm, yo konstwi yon, yo bay ozanviwon 4000 moun travay. Yo konstwi antrepriz la, gen 4000 moun de manyè dirèk k ap travay nan antrepriz lan. Ok? E nan restoran sa a, nan restoran sa a, e restoran ki fèt pou antrepriz la, gen posibilite pou gen ozanviwon 4 al 500 moun ki manje ladan on sèl kou. Ok? Donk, anndan restoran sa, moun yo manje pa relèv. Sa vle di gwoup sa al manje a tèl lè, gwoup sa al manje a tèl lè. Imajine w, yon restoran gen posibilite pou resevwa 500 moun. Atis ayisyen ki ap plenyen Ayiti pa gen mall, Ayiti pa gen sesi, Ayiti pa gen sela. Di m yon restoran de kalibre ke nou genyen kote ozanviwon 500 moun ka al manje ladan on sèl kou. Non. Atis ayisyen yo, yo pa t konn envesti an Ayiti. Yo ka gen yon ti boutik, yo ka gen yon ti bagay, yon ti espas la, yo fè yon ti restoran. Men, yo pa t janm, janm, janm envesti an Ayiti tout bon vre. Ann ta di ke e Pouchon, ki son gwo atis, Shabba, ki son gwo atis, King Kino, ki son gwo atis, Shoubou, ki son gwo atis ki pase tout tan l, tout vi l Ozetazini, ok. Donk, kisa ke yo kite pou peyi a, ann ta di ke ki se yon restoran, kòm se nan zòn restoran mwen mwen ye, èske gen yon restoran de mak? Sètadi, restoran sa a, se Shoubou. Tankou lè w rive Ozetazini, ou wè yon seri de antrepriz ki make, m pa konnen, Trump Tires, m pa konnen jan yo di bagay la, ou wè non Donald Trump sou yo. Di mwen, yon kote w ap rantre ann Ayiti, w ap wè shop sa a ki make King Kino. Shop sa ki make Roberto Matino. Mesye, dat moun sa yo ap fè lajan sou do Ayisyen yo, ok, bal ap jwe, bal Ozetazini, bal toupatou ann Ayiti, etc. Donk, m ta renmen konnen ki kote Roberto Matino gen yon shop ann Ayiti. Ki kote Roberto Matino gen yon restoran ann Ayiti? Ki kote Roberto Martino gen yon garaj ann Ayiti? Ki kote Roberto Martino kòm, alò, se yon egzanp wi m pran, ki se yon atis ayisyen ki gen yon bagay ann Ayiti, de bagay de mak, bagay serye. Ok. Ann ta di ke Roody Roodboy ki ap plenyen pa gen shop ann Ayiti, pa gen yon plaj serye ann Ayiti. Donk m panse ke 4 atis, oubyen ann ta di ke 100 atis ta met ansanm, oubyen sa pral depan, ann ta di 50 moun ta met ansanm, yo fè yon shopping. Men ou pa janm tande yo pale de yon kesyon yon mall ann Ayiti, kòmsi kote 10 moun ap met ansanm pou fè yon mall. M kapab konprann, gen de moun ki prete lajan nan enstitisyon ann Ayiti, tankou nan ona, yo di yo pral fè yon sant komèsyal, yo te di yo pral fè Senmak, yo pa fè li, ok, donk yo fè lòt bagay ansanm avèk lajan. Bon, se bagay ki bon, ok, bagay sa yo m pa twò rantre ladan yo, men, se de bagay ki bon, kòb la li envesti ann Ayiti kanmenm. Men, sa ke m ap di, atis la plenyen paske Ayiti pa gen mall, pa gen yon gwo sant komèsyal kote ke yon moun kapab ale pou al achte, w ap santi w kòrèk, w ap santi w konfòtab tout bon vre. Jodi a, Ayiti pa gen sekirite, gen anpil kout zam k ap tire nan peyi a, men m panse ke sou Preval, sa pa twò twò mal, klima ensekirite a pa twò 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 mal si atis yo ta vle fè yon mall an Ayiti pou yo pa t kapab fè l. Atis yo pa t ka met ansanm, yo konstwi yon gwo sant kiltirèl de fason modèn, tankou lè w ap gade o Brezil, kòmsi lè y ap fè konkou chante yo Digicel, tankou lè w ap gade Digicel Stars, ok, kote ke ou wè yo òganize yo, kòmsi ti jèn ki konn chante yo, li òganize de konkou pou wè sa ki gen anpil talan yo, li ba yo yon machin, etc. Alò, kot sa Wyclef Jean pa t ka fè la, kot sa King Kino pa t ka fè la, kote sa, pa konnen, whatever, pa t ka fè la, ok? Gon seri, pa egzanp, lè w ap gade o Brezil, yon seri de bèl espas, gwo bagay, yon seri de gwo edifis ki konstwi, ok, egzakteman pou sa menm. Alò, atis ayisyen yo pa t ka met ansanm pou yo konstwi yon sant kiltirèl, ok, kote ke, ki gon estanda entènasyonal. Sou Preval, sa pa t twò mal, si yon atis te vle, si 10, 15, 20 atis te vle, yo te ka mete ansanm pou yo fè yon mall. Si 10, 15, 50 atis ayisyen te vle, yo te kapab mete ansanm pou yo konstwi yon sant komèsyal. Ok. 2 premye ane manda Michel Martelly yo, m pa vle fè politik non, m ap pale de atis la, m pa pale de prezidan. Alò, donk, pliske m pale de manda, li gon aspè politik ki rantre ladan. Sou premye, 2 premye ane Michel Martelly yo sou pouvwa, sekirite a pa t twò mal. Sekirite a pa t twò mal nan peyi a. Ok? W ap wè ke François Hollande te vini, Best Western te vini, donk te genyen antrepriz a lechèl entènasyonal, te gen envestisè ki te vini envesti an Ayiti. Men pandan peryòd sa a, atis ayisyen yo, kisa nou te konstwi? Mòl Roody Roodboy ap pale de li a, èske mòl la, èske te gen mòl ki te konstwi? Paske lè Roody Roodboy al envesti Sendomeng, ok, Fantom al envesti Sendomeng, san konte lòt atis yo. Wi, jodi an la gen ensekirite nan peyi a, bagay yo pa bon ditou. Men avan, te gen yon aparan de sekirite, kòmsi sekirite a te sanble plizoumwen. Men nou pa t fè anyen. Donk, sela vle di jodi a, nou ap pran pretèks, Ayiti pa gen mòl, Ayiti pa gen plaj. Lè w ale an Repiblik Dominikèn, tout bèl plaj nou wè yo, se pa Leta ayisyen k fè yo non, yo pa pou Leta ayisyen non. Ok, se pa Leta ayisyen ki konstwi bèl plaj sa yo. Tout majorite envestisman ki fèt an Ayiti yo, se pa, bonjou mon ami Kenny, e se pa Leta Sendomeng ki fè yo. Leta kreye yon klima de sekirite, epi moun yo yo menm, yo vin envesti. Leta kreye yon klima de sekirite, yon klima de sekirite, donk moun sòti lòt kote, yo vin envesti. Men, nou wè ke an Ayiti, sou 2 premye manda, alò sou 2 premye ane manda Michel Martelly yo, ki se yon atis tou, ou pa ka rive an Ayiti pou di, bon, restoran a lechèl entènasyonal de gran kalib sa a, se pou Michel Martelly, ki se yon atis. Alò, moun pa vin pale anba live lan pou vin joure pliske m lonmen Michel Martelly. Odela de politik la, li son atis, e l pa fè anyen tou, li pa konstwi yon mòl. Tankou Roody Roodboy son ti atis. Alò, lè m di son ti atis, m ap pale de fason o nivo lajan, pa rapò avèk yon seri de atis ki fè tout vi yo Ozetazini k ap travay, ki pa pike yon pikèt nan peyi yo, de fason modèn ke ou ka di bon sa, bagay sa ki a lechèl entènasyonal la, sa se tèl atis ayisyen ki fè l. Roody Roodboy pa gen lajan. Se yon ti atis, se yon ti jèn ki vini avan yè la, ki ap degaje l. Ok? Men lè w pran Shoubou Tabou Combo, ou pran Wyclef Jean, ou pran King Kino, ou pran Michel Martelly, kiyès ankò? Gen toujou wi, m site sa yo sèlman. Se son de moun ki gen anpil lajan, ki te kapab fè yon bagay de mak, yon bagay de gran kalib an Ayiti. Antouka, m pale anpil sou sa. Mòl la, ou di, se pa yon grenn moun k ap konstwi l. Donk, le pli souvan, mòl ou wè ki Sendomeng yo, mòl ki an Frans yo, mòl ki Ozetazini yo, mòl ki o Chili yo, mòl ki o Brezil yo, Donk se 50 moun, se 40 moun, se 20 moun ki mete ansanm, ki konstwi mòl yo. E mòl la kon gwo gwo kay jan ke m di nou sa, se yon gwo espas ke yo konstwi sou 2 kawo de tè. E anndan espas sa, ou pral vin jwenn yon ansanm de biznis, tankou restoran, w ap jwenn shop, w ap jwenn makèt anndan l, yon pakèt, pakèt biznis w ap jwenn anndan shop, anndan mall la, ke Roody Roodboy t ap pale a. Antouka, e m pa vle twò twò ale twò twò lwen sou sa, men kanmenm, m espere ke atis la, li menm tou, li pa inosan, paske l se yon atis, li pa gen lajan pou l ta fè yon mall, alò m pa konnen si l konsilte tou, ok, oubyen lè m di konsilte a, si l pale avèk lòt atis pou wè kòman nou ta ka met ansanm pou n fè yon mall, pou n fè yon restoran, pou n fè yon biznis kèlkonk de gran kalib a lechèl entènasyonal. Donk, Ayisyen pa gen sa nan may yo, kòmsi pou 50 Ayisyen met ansanm pou yo ouvri yon biznis, pou yo fè yon mall, pou yo fè yon restoran, pou yo fè yon sant komèsyal, etsetera. Ayisyen pa gen sa lakay yo pou yo konstwi ansanm, pou yo bati ansanm, pou yo envesti ansanm. Non, Ayisyen pa genyen sa lakay yo. M pa konnen, gen yon pakèt bagay petèt nan refleksyon mwen, lè m ap reflechi, ki pèmèt ke Ayiti, Ayisyen yo, yo pa ini yo konsa. Pa egzanp, nan famiy yo, lè yo fè manje, alò, li trè minim pou pa jwenn li konsa. Kòmsi pou wè e manman, papa, ok, famiy lan, yo chita autour d'une table pou y ap manje ansanm. 1, gen yon pwoblèm espas, m ap obsève, daprè obsèvasyon ke m fè, paske lè m gade kay moun yo, le plus souvent konn wè ke e salon yo, yo pa konn twò gwo. E kay yo, sitou kay a la kanpay yo, w ap wè ke nan fason ke yo fèt la, se 2 chanm, ok? E yon chanm pou moun yo kouche, yon lòt chanm, se ladan yo mete tab la, epi avèk anpil lòt bagay, yo mete vèsèl, etsetera. E w ap wè odeyò a, odeyò, kwizin nan li konn separe avèk kay la. Kay yo, majorite kay yo se konsa yo konstwi. E kay ke yo konstwi yo, Ayiti pa gen yon plan de konstriksyon. Ok, nou konnen sa deja. E kay ke moun yo konstwi yo, e menm si ou wè kay la li gen 4 pyès, li gen 3 pyès, ou pa jwenn yon salon ki elaji kote ke famiy lan ap kapab manje. E nan 2 pyès kay sa, ou wè ke ou jwenn famiy sa gen 6 pitit. Famiy sa gen 8 pitit. Famiy sa gen 10 pitit. Paske nou menm Ayisyen nou fè anpil pitit. Imajine w byen, 6 moun ap viv nan 2 chanm kay. Ok, 2 chanm kay, 6 moun ap viv ladan. E majorite moun ki ap viv yo, donk le pli souvan ki ap viv Pòtoprens tou sa, yo pa gen mwayen pou yo lwe yon, kòmsi yon kay ki, kòm m te kapab di sa, ki, kòmsi ki reponn, ki gen yon salon kote ke famiy lan t ap kapab manje kòrèkteman. Kòmsi si n ta di ke moun nan gen 4 pitit, ok, moun nan gen 6 pitit, donk salon an li reponn, ok, pou tout moun yo, yo manje ansanm. E lè n ap gade, kòmsi chak lè manje fèt, pliske pa gen espas pou famiy lan chita sou tab la pou yo manje ansanm, ou wè ke lè manje a fèt, papa a gen bòl pa l la, papa a gen 3 bòl, 4 bòl, hein, sòs pwa nan youn, diri nan youn, legim nan nan youn, ok, epi ji a, dlo a, yo ranje kouvè sèlman pou papa. Papa sèlman k pral manje, epi lè papa fin manje, li kite pou pitit, li rele Zakari, Andre, Magarèt, li toujou kite yon ti bagay pou yo. Majorite moun a la kanpay yo, an Ayiti se konsa yo viv. Ebyen chak moun lè manje a fèt, Zakari, Antwanèt, Nadèj, Jinèt, Pyè, ou konprann? Chak vini yo pran bòl pa yo a, y al chache yon pozisyon ki bon pou yo, pou yo manje. Ok? Donk, sou kabann nan, nan salon an, nan chanm nan, sou lakou a, kote sa bon pou yo, se la yo manje. M pa konn si la w ap kapab wè genyen yon. Kòmsi bagay lan li divèje. Ok, li divèje. Kòmsi chak moun, kòmsi manje a separe la, manman separe manje a la, epi chak moun pran bòl pa yo, yo pran plat pa yo, epi yo al manje kote ki ap bon pou yo. Ok? Donk la, bagay lan divèje kòmsi yo pa konvèje, yo pa ini yo, kòmsi autour d'une table, pandan y ap manje, kòmsi gen de ti pawòl ki ka pale, ou konprann sa m di w lan, bon, mwen renmen sa m ta renmen, manje a te gou, manje a te bon, an, bon. Lè yo fin manje menm, 5, 6 pitit la ki nan 2 chanm kay la, yo pa menm gen tan pou yo di, apèn si yo ka di mèsi, mèsi manman, mèsi papa, mèsi matant, mèsi tonton, depandamman de kote ke moun nan li menm li ap viv lan. Donk, sa se youn nan aspè, ou gen dwa inyore sa, men sa se youn nan bagay ki kapab pèmèt, ki kapab koz, ki kapab koz ke moun yo yo menm, yo pa genyen espri tèt ansanm ki pou pèmèt ke pou 5 moun, pou 10 moun mete ansanm pou yo konstwi yon bagay. Espri tèt ansanm ki pou pèmèt ke pou 5 moun, pou 10 moun mete ansanm. Vwala. Pou 5 moun, pou 10 moun mete ansanm pou yo konstwi yon bagay. Ok? Donk m panse ke sa yo se, ase ayisyen an, 2 ayisyen ap met ansanm yo fè yon restoran. Bon, sou 2 mwa, sou 3 mwa, restoran ap byen mache, youn ap voye touye lòt. Sa nou pa genyen espri tèt ansanm nan tout bon vre. Antouka, E m panse ke ou di Roodboy, e w ap pale de mall ki pa gen an Ayiti. Bon, mall la se pa nan syèl l ap sòti pou l sot tonbe. On gwo edifis konsa ki konstwi sou de kawo de tè. Donk m panse ke l ap difisil pou se yon grenn moun ki fè l, se 2, 3, 4, 5 moun ki pou mete ansanm pou yo kapab konstwi yon mall. Jodi a klima sekirite a pa bon. N al envesti Sendomeng, m pa konnen kote k fè nou byen, lajan nou se pou nou l ye, jiske la pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Men, e sou 2 premye manda Michel, alò sou 2 premye ane Michel Martelly yo, ensekirite a pa t, sekirite a pa t mal. E se sa k fè w ap wè François Hollande te ale Ayiti, Best Western te ale, te gen anpil lòt envestisè ki te ale envesti an Ayiti. Nou menm atis ayisyen yo, nou pa t fè mall la. Nou pa t fè yon restoran de gran kalib. Nou pa t fè yon shop de gran kalib. Nou pa t fè yon, ok. Pa gen anyen, nou pa t fè anyen. Ok? Paj sa, m fèmen li. Merci beaucoup. Bon, si gon moun ki jwenn videyo a, la pataje l, plizoumwen, ou di Roodboy a jwenn yon ti bagay de sa ke nou di la. Manje byen, manje an sante, sa se youn nan bagay k ap pèmèt ke nou viv byen. Gen de moun ki tann se lè yo rive lopital, alò se lè yo malad, yo rive se lè yo rive lopital la, pou doktè di yo, a, pa manje anpil, pa bwè anpil sik non, sik la pa bon. E gen de moun k ap tann se lè yo rive lopital pou doktè di yo, e pa manje anpil sèl non, sèl la pa bon. Ok? Donk m panse ke ou menm ki se jèn gason, ki se jèn fi, pa tann se lè w rive nan 65 an, 70 an, lè efè yo ap fèt, se lè sa pou al sispann manje anpil sèl, anpil sik, anpil lwil. Sik, sèl, lwil, 3 bagay sa yo, yo gen gwo konsekans sou sante. Sik, sèl, lwil, 3 bagay sa yo, yo gen gwo konsekans sou sante. Donk, nou dwe itilize yo, m pa di nou pa itilize yo, men lè n ap itilize bagay sa yo, fòk nou fè anpil prekosyon pou nou pa itilize yo anpil. Tankou lwil la, pa itilize l anpil. Nou konnen an Ayiti nan kwizin yo, hoo, lè w wè yon sòs, yon sòs, anpil pat tomat, anpil lwil, lwil la benyen sòs la, gen plis lwil ke sòs la ki fèt avèk dlo an, ke ou jwenn, ou jwenn plis lwil ke sòs. Donk, nan sans sa a, m panse ke lè nou manje konsa, ka kolestewòl nou ap ogmante, ok, e lè ka kolestewòl nou ogmante, lè sa a, anpil pwoblèm ap poze. Lè nou vin kòmanse avanse an aj, 65 an, 65 an, 61, 60, non, 65, 70, e plis, lè efè yo ap vin fèt, dyab k ap manje nou. Ok. Moun k ap manje anpil sèl yo, fè yon jan pou nou diminye nan kantite sèl ke n ap manje. L ap difisil pou n manje san sèl. Gen moun ki manje san sèl. Tankou, gen moun ki pa malad ki manje san sèl. Oubyen ki batize manje avèk yon ti sèl. Gen yon restoran m konnen. Restoran sa a, li genyen kapasite pou 500 moun manje ladan yon sèl kou. Ok? E lè w pral manje nan restoran sa a, gen yon liy, ok? Alò, se yon konpayi li ye. Gen yon liy, ok? Ou rantre, ou pase kat ou, ou pase kat ou, ki di ke ou rantre, epi ou pran yon kiyè, yon fouchèt, ak yon asyèt, epi w al sèvi tèt ou, kantite w vle manje a, menm jan avèk bagay Ayiti, Ayiti, pase kat ou, ou manje, ou vle manje 5 fwa, ou vle manje 10 fwa, ou vle manje 15 fwa, 20 fwa, ou vle manje jiskaske manje a rive nan gòj ou, pa ka desann ankò, manje, ok? W al manje. E manje sa yo, yo fè l yon fason, menm si w pa manje sèl ditou, menm si w te renmen anpil sèl, menm si w te renmen sèl de fason, m pa konnen, men nan jan ke w ap jwenn manje a, tout moun ap ka manje l. Donk gen moun ki konn di manje yo san sèl, ki konn mache ak ti sèl yo pou yo ajoute yon ti bagay. La li pi bon. Lè w rive nan lè w rive nan peyi Chili, e nan restoran yo, ou wè sou tab la, gen yon pla ki genyen lwil, ki genyen sèl. Ok, ki genyen lwil, epi ki gen sèl. Yo nan ti boutèy. Poukisa? Paske nan jan ke yo fè manje a, yo pa met anpil sèl ladan. Ayiti moun nan ap fè manje l, li nan restoran l, li di ay restoran m, li fè manje, li met yon sèl. Si gen moun ki pa manje sèl, p ap ka manje manje sa. Donk, de fason nòmal, nan yon standa entènasyonal, donk ou dwe fè manje a pou mete sèl w ap mete a, fòk moun ki pa manje sèl ditou kapab gen kapasite, gen posiblite pou l manje. Toutfwa, toutfwa, si ou menm ou santi ke manje a li pa gen sèl, lè sa ou ka ajoute yon ti sèl. Si ou estime ke, si ou estime ke lwil lan li twò piti nan sa w ap manje a, ebyen ou tou jwenn yon ti boutèy sou tab la ki gen lwil ladan, epi ou jere kesyon lwil ou pou kont ou. Donk afè lè moun nan ap fè yon diri kole avèk pwa mayami, pwa nwa, anba diri sa a, pou se lwil k anba l, menm grate ou pa ka grate chodyè sa tèlman l gen lwil anba l la, de fason yon, de fason entènasyonal, li pa rekòmande ditou ditou, ou pa gen dwa pou ap mete lwil pou moun nan. E moun nan k pou mete lwil li pou kont li. Ok? Se moun nan ki pou mete sèl li pou kont li. Donk, ou fè manje a nan yon fason, lwil ki ladan an, pou l pa bay pwoblèm. Toutfwa, si moun nan pa konsome lwil. Sèl ki ladan an, toutfwa, si moun nan pa konsome sèl, pou l pa ba l pwoblèm. Nou di sa o Chili, lè w ale nan restoran yo, ou jwenn yon ti pla ki genyen sèl, ki genyen lwil. Donk, toutfwa, si w pa satisfè ak kantite lwil la, w a ogmante l ou menm. Si w pa satisfè avèk kantite sèl la, w a ogmante l nan fason ke ou menm ou vle a. Ann tounen. Nan peyi Brezil, nan peyi Brezil, donk nan restoran sa ke m ap pale a, otomatikman ou rive nan restoran, manje yo, yo pa gen sèl. Alò, yo batize kanmenm, men yo pa gen sèl. Yo pa menm mete sèl sou tab la pou ta di ke toutfwa si w pa vle kantite sèl sa a, w a ogmante li. Non. Yo mete l nan standa, 500, 4000 moun ap manje nan yon jounen, pa relèv. Ok? Donk, yo fè manje a nan yon fason pou tout moun kapab manje l. Paske, lè w fè lojik la trè trè byen, si moun nan pwoblèm sante l fè l pa manje sèl, depi manje a gen twòp sèl, li p ap ka manje l. E moun ki ka manje sèl nòmal lan, li ka manje ni sa k pa gen sèl, anpil sèl la, ni sa, ekskize, ni sa ki gen sèl nòmal lan, moun nan l ap ka manje tou lè de. Donk, ebyen yo fè l nan yon fason, moun ki pa manje sèl la, pou yo kapab, pou yo menm, yo kapab manje l. Donk, yo fè l pou tou de kategori moun sa yo. Donk, mwen menm, w ap gade, lè m ap prepare resèt mwen yo, sitou pandan dènye jou sa yo, w ap wè ke le pli souvan, m pa twò mete magi ladan yo, oubyen m pa mete anpil magi. Donk konsa ou menm si w monte sou chanèl Wilson Manuel la, ou wè resèt yo, ou menm si w vle ou ka ogmante sa ke ou menm ou vle. Pa egzanp, e dènye resèt ke m pataje maten an la a, resèt sa a li, resèt sa a li, se yon dejene ke m prepare, ok, m fè avèk espageti. E dejene sa a, li gen ladan pwavwon, ki se piman dous, sa nou rele piman dous la. Li genyen, li gen wouj, li gen vè lan, li gen spageti an, li gen zonyon, epi apre sa, m kouvri l avèk fwomaj. Al gade videyo a epi w ap wè l. Ok, m kouvri l avèk fwomaj. Donk, ou menm, si w vle, lè w ap prepare resèt sa a, ou kapab mete kantite sèl ou vle, paske m mete yon ti sèl tou piti. Ou kapab mete kantite lwil ou vle, men nan resèt sa m pa mete lwil ditou, paske keso a li menm li gen lwil ladan. Petèt si m vle m te ka ajoute yon ti bè, men fantezi pa m pèmèt ke m pa mete lwil ditou ladan. Ok? Donk ou menm ou ka mete lwil. Ok, ou ka mete lwil. Donk ou ka ajoute lòt bagay ke ou menm ou vle. Paske mwen m jere sante pa m, ou menm w ap jere sante pa w. Donk kesyon magi a, daprè sa ke m aprann, li bay anpil pwoblèm nan sa ki gen a wè avèk sante. Donk, mezanmi, Manje byen, manje kòrèk, sa ap kapab pèmèt ke nou genyen yon sante ki toutafè kòrèk. Paske lè w manje anpil magi a, gen moun ki pa manje magi ditou, gen moun ki manje magi de fason diminye, gen moun ki manje anpil magi. Lè y ap fè manje a, mete anpil magi ladan. Machann mwen yo, moun anba lavil yo, moun Leyogàn yo, alò pòtay Leyogàn yo, tankou lè moun nan pral nan sid, toujou jwenn manje nan zòn sa a, ok, e nan restoran yo, abityèlman Ayisyen fè manje avèk anpil, anpil, anpil magi. Mezanmi, silvouplè, evite anpil magi a. E depi magi a pa gen, e depi manje a pa gen anpil magi, o, manje a pa gou. Donk, gen de moun ki pa manje nan lari akoz pwoblèm sante yo. Ok, nou konnen ke moun nan pa manje magi, epi tout manje ki fèt nan lari yo, se de manje ki fèt avèk anpil magi. Moun nan pa bwè sik, ok, tout manje ki fèt, tout ji ki fèt nan lari yo, se de ji ki fèt avèk anpil sik. Donk pou rezon sa, moun nan tou pa manje nan lari ditou. L ap difisil pou ta jwenn yon restoran ann Ayiti kote ke ki fè yon manje de standa, kòmsi de fason entènasyonal. Jan mwen di a la, pa egzanp, tankou Petyonvil. Lè m konn ale nan Epidò Petyonvil, nan fason yo fè manje a, manje a gen lwil, manje a genyen bon sèl ladan. Donk, pa gen kesyon ke yo met sèl yo vle. Yo met sèl yo vle, yo mete sèl de fason nòmal ladan. Donk, si yon moun malad, li pa manje sèl, manje sa l pap ka manje l. Ok? Si moun nan malad, li gen pwoblèm sante, doktè di l pa manje sèl, manje sa, li pap ka manje l. Donk, plis ke an Ayiti, nou plis priyorize politik la, se tout bagay se politik, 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 wewe, fò n ale, kraze boule, kraze brize, kawotchou, tout bagay nèt. Nou pa gen tan pou n jere bagay sosyal yo. Nou pa gen tan pou n jere bagay fondamantal yo. Tankou gen yon videyo ke m gen sou chanèl mwen ki pale de le café haïtien, kote ke ki prèske disparèt. Donk bagay sa yo nou pa gen tan pou nou jere tout sa ke n gen de valè. Donk, li pa nòmal lè w ap fè manje nan yon restoran pou vann, ou menm pou chwazi mete sèl k ap bon pou ou. Sèl k ap bon pou ou a, li p ap bon pou lòt moun nan. Vo mye ou fè manje, nou fè manje a de fason nòmal, ok, nou mete, nou fè l a yon sèl ki trè ba ladan l, epi ou mete, nou mete yon ti sèl sou tab lan, moun ki vini an, si l estime ke manje sa a pa gen sèl, l ap ogmante sèl la ladan. Nou dwe fè manje a, diri, whatever sa l ye an, nou mete yon lwil ladan ki gen yon standa entènasyonal. Bon, kòm Ayiti pa twò gen afè touris, donk ou mete yon lwil ladan ki ap pèmèt ke tout moun ap gen aksè pou yo manje l. E si moun nan estime ke kantite lwil la li twò piti, ebyen l ap ogmante lwil pa l ladan. Ok? Donk maten an la a, m genyen yon soup ke m prepare. Kisa m mete ladan? M fè soup la, mwen mete bè ladan. M fè l avèk bè. Mwen fè l avèk bè. Mwen fè l avèk yon kantite sèl redui. M batize l sèlman. M mete kawòt ladan. M mete yon ti fèy ladan. Epi, m pa mete lwil. Mwen pa mete magi ladan. Donk, ou menm, si w vle, alò m pa fè l an tèm resèt non. Si w vle lè w ap fè pa w la, ou ka mete magi, ou mete sa w vle. Paske manje w se pou ou l ye. Men objektif lan, konsèy lan se ke lè w konsome anpil sèl, li pa bon pou ou. Lè w konsome anpil sik, li pa bon pou ou. Lè w konsome anpil lwil, li pa bon pou ou. Manje byen, manje kòrèk pou yon pi bon, pi bon, pi bon kalite sante. Paske depi sante w pa bon, ou pa ka travay. Depi sante w pa bon, ou pa ka fè anyen ditou. Paske ou gen pwoblèm sante. Donk nan sans sa a, m ap ankouraje tout moun pou yo manje byen, manje kòrèk, yon fason pou yo kapab viv an sante. Lè m ap gade, lè m ap gade, le maten, le maten, nou dwe fè efò nou pou nou kapab e manje, manje fwi, ok, manje pòm, manje, bon, nou konprann, Ayiti, li ka yon ti jan difisil paske nou pa twò pwodui pòm e tout bagay yo vrèman chè. Men toujou gade pou nou wè kòman n ka konsome anpil fèy, ok, manje pòm, manje fwi sèk tankou nwa, tankou pistach griye, ok, sa yo, yo vrèman, vrèman enpòtan pou sante nou. Dakò? M kontan pou m te fè ti dyalòg sa ansanm avèk nou. Manje byen pou nou kapab rete an sante. Answit, nou te pale de kesyon mòl la ke mesye Roody Roodboy t ap pale pou di ke Ayiti pa gen mòl, Ayiti pa gen plaj. Donk, sa ki fèt yo, se pa nan syèl yo sòti, men se on moun ki fè yo. Se 5, 10 moun ki met ansanm ki fè yo. Donk, mòl la nou di ke nou pote yon eksplikasyon ki trè trè senp e tout moun ap gen posibilite pou yo rive konprann. Se 15 moun, 20 moun ki met ansanm, ki bati yon gwo kay, e gwo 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 tonton kay sa a, anndan gwo kay sa, gwo konstriksyon sa ki fèt la, ebyen yo fè mache anndan l. Donk moun ki pi ba a l ap rive konprann. Yo fè mache anndan l. Yo vann poul anndan l, yo vann diri, yo vann luil, yo vann sik. Anndan l ou ka koupe cheve w, gen chòp pou koupe cheve w. Anndan l genyen kote ke ou kapab al achte rad. Anndan l genyen kote yo fè jwèt, ok, yo vann jwèt pou timoun. Non sèlman yo vann jwèt, men anndan l tou ou kapab mennen timoun ou al jwe, ok. Anndan l tou ou kapab jwenn sal sinema. Anndan l, w ap jwenn anpil, anpil bagay, men se bagay serye, gen restoran anndan, se toutafè nòmal. Donk nou lwen, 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 paske Ayiti divize anpil, otorite yo, yo pa pran responsabilite yo, ok. Donk si yon moun pa vwayaje, ou p ap konn sa yo rele mòl la, e si yon moun pa pote yon eleman deksplikasyon pou ou, ou pa fouti konnen mòl la li menm, kisa li ye. Donk nan sans sa a, m te kontan pou m te pote ti enfòmasyon sa a pou nou, e konsènan mòl la. Epi manje byen pou nou kapab rete an sante. Merci beaucoup e pase yon trè bon fen de journée anba pouvwa Bondye. Tchaw tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.